Bonjou, bonswa zanmi TKB, ou menm ki toujou swiv TKB, TKB ki se ti koze isit nan lakou Brezil. Non pa m se Jacky Mix, pa bliye paj ou pral swiv TKB a li pa lòt ke emisyon jenès la, la jeunesse en exil. Sèl fason ke ou ka sipòte travay sa se abòne epi pataje, konsa wap ede TKB rive pi lwen. Nan sa ki gen a wè ak Ayisyen isit nan lakou Brezil, ebyen pou semèn sa, yon Ayisyen ki tap viv Rio de Janeiro, ebyen misye te kite Rio, li te vini isit nan São Paulo, li te vin viv ak 2 kouzen l nan yon kay. Ebyen jèn Ayisyen sa ki te chwazi al pase yon ti moman, ou konnen lè nèg la se gason l ye, l ap toujou al chache kote pou l mete asòsi l tranpe nan yon bon boutèy. Ebyen pandan ke misye te sou wout li, li konn abitye pase nan yon koridò ki gen anpil, souvan fwa gen se fi, souvan fwa tou gen se gason ki refè kò yo, ki fè kwè yo se fanm. W ap konprann, se tololo. Ebyen, jèn ayisyen sa li menm ki te gen telefòn li, li te gen yon biyè 200 reais sou li, ebyen, li te antre nan yon koridò pou l t al patisipe, ou dimwens pou l t al jere tèt li nan yon salon. Ebyen, jèn ayisyen sa ki te kwaze ak yon fake, li kwaze ak yon gason pou fanm, yon gason ki te refè kò l, ke nou rele moun sa yo tololo. Ebyen, aprè misye te fin negosye, misye te fin bay tololo a 1200 reais li, ebyen pou tololo a te remèt li monnen, aprè misye te mete telefòn li yon kote, ebyen tololo a li menm ki t ap bay misye plèzi, ebyen bay misye plèzi, bay misye plèzi, fè misye santi l nan yon lòt mond. Nan lè misye rive pou l al etire ti Jak pou l mete nan ti Jàn, lè misye gade, misye wè tololo a se yon ti Jak li genyen tou. E misye te voye tololo a, pouse tololo a, tololo a tonbe epi tololo a tire kou sou misye, tololo a pran telefòn misye, tololo a pa bay misye lajan l, ebyen yo soti nan chanm nan, rale soti deyò, ebyen duel la ta pral kontinye, nou konnen tololo, tololo yo yo menm yo toujou prè pou fè zen, paske leta pou yo, yo ka fè sa yo vle, ebyen tololo a ki te fè misye pase yon move moman, tololo a ki pat dakò remèt jèn ayisyen sa kòb li, ebyen misye li menm ki di bon mwen menm m pap baw piyay, ebyen jèn ayisyen sa ki te pouse misye yon bannann, yon bannann pow anba ti je li, ebyen anba je tololo a ki te rive anfle, ebyen men tololo a li menm bò kote pa l ki fè apèl ak lapolis, ebyen nan moman kote n ap pale la, lapolis ap chache jèn ayisyen sa kou fou oubyen tankou lapli, e tankou tè sèch nan mayikay kabarè ki bezwen lapli. Ebyen ou menm jèn ayisyen ki ap viv isit nan lakou Brezil oubyen si ou sòti nan yon lòt vil ou vin viv São Paulo, li enpòtan pou w jere tèt ou. Li enpòtan, m ka eseye konprann, w ap bezwen al fè pati w mache, w ap bezwen al distwè w se vre, w ap bezwen al bay moun yo sèvis se vre. Souvan fwa lè nou Ayiti, n ap gade moun yo nan televizyon, n di waw, kilè pou n ta fon de pye kole pou n tonbe nan kòtòf moun sa yo. Ebyen, jèn ayisyen sa li menm, lè l te panse se te yon bèl brezilyèn li ta pral bay sèvis, elas, se te yon gason, ebyen, ki te pran pòz fanm ni, e konsa ba yo fèt isit nan lakou Brezil, kote moun sa yo mete tete, moun sa yo mete gen long cheve, moun sa yo refè bouda yo, moun sa yo refè figi yo, gen anpil ladan yo pou w konnen yo se tololo, fòk ou ka byen gade yo, fòk ou ka byen gade kakòn pye yo lè yo pale, paske gen anpil lè yo pale, yo pale tankou honhonhon, tankou vye kamyon Albèt la ki twò chaje. Paske vokal yo, jan yo pale, lè gason an pale, men gen anpil ladan yo malgre yo chanje tout kò yo, men vokal la depi w byen pran sans ou, w ap toujou konnen se gason. Tanpri, ou menm jèn ayisyen, jere tèt nou. Aprè m te fè yon ti live sou sa, kote m te kontinye pale de dosye sa, ebyen, jèn ayisyen sa, lapolis toujou ap chache misye isit nan lakou Brezil. Ebyen, nan sa ki gen a wè ak ayisyen ki kontinye ap lèse Brezil pou semèn sa, yon valè ayisyen lèse São Paulo la pou yo ale nan wout Meksik lan kote malgre anpil ladan yo tande. Pewou pa dakò bay Ayisyen pase, yo di wè pa wè yo menm y ap kite São Paulo, ebyen yon gwoup Ayisyen ankò lè se São Paulo la pou yo rive Rio Blanco pou yo wè pa ki mwayen yo kapab pase pou yo lèse Brezil. N ap antre rapid medam mesye nan sa ki gen a wè ak Meksik. Ayisyen yo toujou sou fwontyè Meksik, kote m ap raple nou dènyèman yo te manifeste, gen anpil ki t ap pale de kondisyon de vi yo. Ebyen nan moman kote n ap pale la, Eder Junior fè nou konnen gen anpil moun ki Meksik nan moman kote n ap pale la, yo di yo te regrèt yo te kite Chili, yo te regrèt yo te kite Brezil, paske gen anpil ladan yo ki jwenn ti degaje y ap fè, men ti degaje a pa tèlman wo pase sa, sa ki lakoz anpil ladan yo di yo regrèt yo te kite Chili, Brezil. Gen anpil moun ki toujou ap poze Jacky Mix kesyon sa, Jacky Mix, pou ki rezon anpil Ayisyen lèse Brezil? Èske se grangou? Èske se mizè? Mwen menm bò kote pa m, mwen pa gen pou m di w ke Ayisyen pa gen dwa pou l lèse Brezil. Mwen pa gen pou m di w ke li gen dwa, men tou senpleman chak moun se yon moun. Kondisyon w ap viv lan ka bon pou li, menm kondisyon l ap viv lan ka pa bon pou li. Egzanp, yon moun k ap travay pou 1200, 1300, 1400 reais isit nan lakou Brezil, pou l peye 600 oubyen 700 reais kay, pou l voye 100 dola ameriken Ayiti, l ap gen bezwen 600, gen kote l ap gen bezwen 580. Gen kote l ap bezwen 625. Ou ka eseye konprann. A vle di moun sa ki pa gen anyen ankò, ki pa gen anyen ki rete ankò, sa ki ta lakoz anpil Ayisyen isit nan lakou Brezil chwazi lèse Brezil pou y al chache lavi yon lòt kote. Gen anpil ladan yo ki echwe, se vre. Gen anpil ladan yo ki mouri nan wout, se vre. Gen anpil ladan yo se bèt ki manje yo. Gen anpil ladan yo, se nan lanmè oubyen nan dlo e dlo k pran yo. Men gen anpil tou ki reyisi rèv yo. Ou menm ki isit nan lakou Brezil, si toutfwa ke w gen pou w deplase, konsèy mwen pou w, reflechi byen, panse byen. Ebyen isit nan lakou Brezil toujou, te gen yon gwo gwo diskisyon kote fanatik Wendyy, medam mesye, fanatik Wendyy fas fanatik Fantom, ebyen yè nan sè te gen yon gwo gwo diskisyon, gwo dyèl kote 2 ayisyen rive mete men, kote youn rive leve lòt la frape atè, ebyen Valdy yè fè tonbe Erol yè nan Plaza da Sé kote nèg sa yo te nan yon gran diskisyon kote Valdy li menm ki se fanatik Wendyy, misye ki se yon chinwa, ebyen nan ti diskisyon ki te genyen kote misye ta fè konprann ebyen se Wendyy ki pi gwo rapè, ebyen pil pale anpil Erol Valdy nan pil pale anpil ebyen mesye yo te rive mete men kote batay te met pye. Ou menm jèn ayisyen, konsèy mwen pou ou, ou ka renmen yon atis se vre, men fèt atansyon, fèt atansyon, pa al nan batay, pa al nan joure, pa lakay pa granmoun, nou se nou ap viv deyò peyi a, an nou respekte kèk prensip jis pou nou pa rive echwe. N ap fon ti kout pye medam mesye nan lakou Dayiti pou nou pale w enpe de kowonaviris lan, mwen t ap pale ak Jelèn, Jelèn ki fè m konprann lakay malgre yo te fè kanaval, malgre gen anpil moun ki pa t kwè kowonaviris lan te Ayiti, ebyen li gen yon ti sè l ki ta viktim de kowonaviris lan. Toujou lave men nou, toujou pwòpte men nou, toujou evite kote gen anpil foul konsa pou nou kapab viv mye. Pa bliye nou, mwen renmen nou anpil. Se rezon sa ki fè m toujou mete m prè pou m desèvi nou. Nan sa ki gen a wè ak vi tente nan peyi Dayiti, gen anpil moun ki felisite desizyon premye minis lan, men gen anpil moun tou ki voye jete desizyon sa. Genyen ki di, pandan ke y ap fè l, yo konnen byen pwòp ki kote rezo a ye. Pa bliye, nan sa ki gen a wè ak pwogram nan vilaj, gen anpil fanatik Fantom, anpil fanatik Kolonèl ki pale anpil. Ou mèt ret konekte ak TKB, mwen pral chache plis detay pou m pote pou nou. Pa bliye abòne, pataje, konsa n ap ede TKB rive pi lwen. Mèsi, se yon plezi. pou mwen menm Jacky Mix pou m te pote pou nou TKB ki se ti koze isit nan lakou Brezil.